Adriano, apa avan feyton an kòmanse ou pa di moun yo sa pou yo fè si yo ta renmen ankouraje bèl travay ke n ap fè an? Pou nou ede fanmi an grandi pi plis, m ap mande nou pou nou toujou like videyo nou yo e abòne ak chanèl la si w poko fè sa. E konsa w ap ede fanmi an grandi pi plis e lè sa tou n ap plis ankouraje pou nou pote nouvèl epizòd pou ou pi rapid toujou. Merci mon chéri. Chantal, m pa gen anyen m ap di w ankò tande, desizyon m pran, m pran nèt e se fini. Oh chéri, atan, ou pa wè nou gen etranje? Jisteman se ou m t ap tann pou m te prezante w li. Ey, madam Esmeralda, vini non pou m ka prezante w fiti mari m ke m t ap pale w lan. Ou oke, madmwazèl Esmeralda? Wi, madam Chantal, se jis si mwen yon ti jan strese. Mwen vrèman dezole, padone m si w te wè m yon ti jan distrè. Pa enkyete w, madmwazèl Esmeralda, se jis si mwen konn santi m konsa tou. Brèf, m ap prezante w fiti mari mwen, non li se Adriano. Nou gen 5 an ansanm, nou prevwa marye trè byento. Anchante mesye Adriano. Mwen vrèman kontan pou m travay avèk nou. Oui mon chéri, tout à l'heure tu disais? Mwen t ap di w ke mwen vle pran yon meyè desizyon pou tèt mwen, kidonk mwen chwazi bay relasyon an vag. Kòman cheri, kòman cheri, poukisa, poukisa w ap fè sa, ou serye, poukisa menm? Paske mwen deja twouve moun ke kè m dezire an, mwen prè pou m lese tout bagay tonbe, men sispann pote manman m plent pou mwen, paske mwen vle nou jere sa antanke de granmoun. Ou toujou ap fè blag ou menm, ou pa wè nou gen etranje la cheri? Je m'en fous Chantal, mwen rayi lè m ap pale bagay serye ou menm w ap detounen m. Mwen vle nou pale trè serye sou sa ok. Eskize m madam, m ap vini, mwen nan kizin nan ok, si w bezwen yon bagay wa rele m. You are crazy? Aprè tout sa m fin fucking fè pou yo, se konsa w chwazi remèsye m Adriano? You are an ungrateful man, this bitch takes your head. Calm down Chantal. This bitch is my life, she is everything for me. Rele l tout non ke ou vle l ap still rete moun ke kè m dezire a ok. Apati de jodi a mwen avè w se fini, bye Chantal. Kisa ou di m fè ak pitit ou a ki nan vant mwen an hein Adriano? Je t'aime Adriano, ou pa ka abandone m ak timoun nan. Pa di m ou ansent Chantal. Wi Adriano, se jodi a mwen te vle anonse w sa epi se konsa ou reyaji avè m, anplis devan yon etranje, franchman ou fè m wont Adriano. Ok, mwen vrèman dezole, men se ou ki chèche m Chantal. N a pale aprè ok, pou le moman mwen vrèman twouble. Oh merd, shit, kèt, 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 shit, kòman yon bagay konsa fè rive m, kòman m fè tonbe nan bagay sa Bondye. Siteplè madam Chantal pa kriye siteplè pa kriye tout bagay ap antre nan lòd. Merd, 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 shit, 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 kòman yon bagay konsa fè rive m, kòman yon bagay konsa fè rive m, shit, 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 shit. Yes! Mèsi mon Dye! Depi m te gentan fin di l ke mwen ansent lan la, mwen gentan gen pye sou li paske depi byen lontan misye apreve gen yon pitit. Kounya fò m degaje m pou m al mete plan m sou pye. Si li vle pitit la, poukisa ou pa jis fè youn pou li madanm? Poukisa se yon plan w ap mete sou pye pito? Kèl kesyon! Si m te kapab, ou panse m pa t ap gentan fè l pou li? Kòman sa madam, mwen twouve w trè jèn. Mwen steril, se youn nan rezon ki fè mwen chwazi mete plan sa sou pye paske mwen pap dakò pèdi misye. Se gras a li menm ki fè pousantaj biznis mwen toujou ap ogmante. Misye trè entelijan nan domèn biznis e se youn nan rezon tou ki fè ke mwen pap janm kite l ale. Men lè m tounen fòk mwen chèche konn ki fanm sa ki pran tèt li an e kou mwen fin elimine l m ap gen kontwòl misye pi byen. Elimine menm? Pa enkyete w pou mwen, mwen ka jere ti sa. M ap tou pwofite di w ke pita m ap absan, mwen gen kèlke bagay ke mwen pral rekipere kay papa m nan pou vin mete yo la, paske demen byen bonè li gen pou l antre sot Nouyòk. Dakò madam Chantal. Kòm ou konnen deja ke demen m ap vwayaje byen bonè, annatandan ban m tou al montre w kèk bagay ki enpòtan ke ou ka kòmanse fè nan kay lan. Ma belle, kòm mwen konnen deja ou tris paske Esmeralda pa la, mwen mwen vle ajoute yon ti souri sou vizaj ou. Abiye w vit m ap tann ou devan an bò machin nan. Humm, mwen pran sant yon bèl sipriz. Ebyen nou pa pran sant menm odè paske mwen mwen pran sant bonè mwen k ap flote nan souri ou. Ouais, je te connais par cœur. Mwen konnen ou gen pawòl menm pou leve moun mouri. Arèt, Suzy. Mwen pa renmen lè w ap di m sa. A chake fwa ke mwen vle fè ou vire l kont mwen. Ban m yon ti chans jis pou jodi an bebe. Fè m konfyans. Bizarman, entisyon m fè m resanti ke ou sensè cette fois-ci. Ebyen, epate m cheri, fè djòb ou. On y va! Suzy mon cœur, veux-tu m'épouser mon amour? T'es sérieux là? Qu'est-ce que tu fais Robert? Oui mon ange, mwen panse se sèl fason pou mwen pwouve w ke mwen renmen w anpil e ke mwen vle ale pi lwen toujou avè w bebe. Ce n'est pas qu'un objet Robert, ou panse sa sifi pou fè fyète m? Ou panse yon bag ka fè bonè m? Mais mon amour. Attends Robert. Mwen pa t mande w pou te marye avè m, mwen te mande w pou devni moun ki ka repare kè m nan, moun ki ka mete souri sou vizaj mwen an. Kijan ou panse ke mwen pral asepte pandan ke ou an atant pou w divòse? Se pa mari m ke m mande w pou ye, men se vini lòt mwatye kè m nan ke mwen vle ou ye. Au revoir Robert. Attends Suzy. Mwen jis vle ou chanje Robert, se premye pa ki pi enpòtan, rès yo ap vin aprè. Mwen pwomèt ou imedyatman ou pwouve m ke ou chanje, se mwen sèt fwa si k ap met ajenou pou mande w maryaj. Mwen konnen malgre tou ou se yon bon nèg, ou jis manke volonte pou vin pi bon nan zye m. Mwen pwomèt ou pwochèn fwa mwen pap fè kou rate ankò. Mwen renmen ou Suzy, ok mwen vle ou toujou raple ou de sa. Je pense que tout a été déjà gâché. Sa w panse si nou ta antre, petèt nou ta bwè yon vè chanpay ansanm? Chantal! Chantal! Li pa la non patwon, li te di l al ka papa l lan l ap vin demen maten. Tanpri rele Esmeralda pou mwen. Di l ke mwen malad. Di li ke li manke m anpil. Kiyès ki rele Esmeralda a patwon? Pa poze m kesyon, mete machin nan deyò pou mwen pou m al wè l. Oh non patwon, patwon ou pap ka soti nan eta parèy. Di w mete machin nan deyò pou mwen, pou m al wè madanm mwen. Men patwon, mwen di w deja ke madanm ou Chantal kite nouvèl pou ou, li di w ke l ap antre demen maten l al wè papa li. Se mwen ki te fout di w ke Chantal se madanm mwen, se pa travay ke w ap travay, mwen pral wè fanm mwen ki rele Esmeralda paske mwen gen anpil bagay pou mwen ta avwe l. Li te souvan di mwen ke li pa renmen moun ba l manti. Mwen te vle mete l okouran, domaj li pa t janm gen chans tande m. Fòk mwen ale wè li. Mete machin nan deyò pou mwen. Non patwon, ou pap ka soti. Ou pap ka soti lè sa, li gentan twò ta. Epi ou soule. Ann ale pou m al mennen w nan chanm ou an patwon. Oh non, kèt mesye. Ou kwè se pa nan rèv ke mwen ye? Bonjou patwon. Kiyès ki patwon nan, en? Mwen bezwen w pou n pale. Ann desann nan jaden an. Poukisa ou te chwazi ban m manti? Poukisa ou chwazi devni yon sèvant Esmeralda? Ou pa wont se nan men m w ap chèche eksplikasyon, poutan ou gen plis pou ta di m, franchman ou ban m repiyans, gad kijan mwen vin dekouvri mansonj ou yo. Kounye a kisa m pral di matant mwen en Adriano? Mwen te toujou ap chèche okazyon pou m te ba ou laverite, men se ou ki te toujou ap entèwonp mwen, e m te sur le point pou m te mete tout bagay de kote jis pou ou Esmeralda. Mantè, blofè, ou fè m pa vle wè w. Si w vle, ann tann Chantal vini pou m deklare l ke se ou ki fanm mwen an. M ap prè pou n al viv lanmou nou an byen lwen, e mwen vle prezan pou pitit mwen an ki nan vant ou an tou. Tanpri Esmeralda, fè sa pou lanmou nou. E pitit Chantal lan, ou pran m pou yon fanm ki sòt pa vre Adriano? E ban m tou pwofite di w sa, si w ta gen malè mete matant mwen okouran e ni fanm ou an tou, kwè m si w vle ou p ap janm tande pale de mwen ankò. Mwen ase gran pou m pran desizyon pou tèt mwen. Attends Esmeralda, on doit parler. Patwon, men kafe w la sou tab lan e bòn joune. Nan kisa m dwal foure tèt mwen la Bondye, kote m pran la Senyè? Oh mon Dieu! Ede m twouve yon solisyon, mwen santi mwen koupab paske Esmeralda pa merite sa. Ban m gad si m ta al voye yon vye dlo sou mwen pou m desann tansyon sa, bagay sa resi twòp pou mwen. Bonjou madam Chantal, ou pa t ap bezwen anyen pou maten an? Wi, ou mèt prepare yon ti dejene mete sou tab la pou mwen, paske nou gen yon etranje k ap vin la talè konsa. Detan sa tou rele Adriano pou mwen tou. Dakò madam, mwen pral fè sa kounya. Wi cheri, sa w di a se sa, fòk nou fè yon jan pou nou vini pi pre anplwaye yo toujou pou yo ka bay pi bon rannman nan antrepriz lan. Madam, manje a gentan bon wi, tout bagay oke. Poukisa ou pa pran apèl la Esmeralda ou kite telefòn nan ap sone konsa? Wi Bruno mon cœur, ça va? Wi bebe, ça va. Tande bebe, mwen nan travay oke, ou ka rele m pita nenpòt lè ou vle a paske m ap kontan tande w, ou manke m anpil. Sûrement sa se fiyanse ou an ki rele ou paske mwen twouve kè ou kontan anpil. Oh wi madam, se li menm wi. Depi m tande vwa li sèlman, franchman se lè sa kè m santi m byen. Se de même pou mwen ak Adriano tou, pa vre mon amour? Rele Jacques, fè l ouvè pòt lan paske sa se pa travay ou. Bonjou mesye. Men ou se Esmeralda, pa vre?